M pa ka pran di m konsa. Se jan m te di w la menm. Sa k pase? Wè, wè, m gentan fè djòlè pou a fanm. M di fanm nan konsa, ou se mèt nan jènjan. Tèlman m jènjan, m pwisan. Tu sais même causer avec les filles dans les rues, man. Ou koze avèk la femme dans les rues pou mwen. Wi, wi, wi. Waw. M di manzè, tout nèg bò lakay la, li wè ki jènjan, tankou nèg k ap moute fi a goch, a dwat, tout kote nan mitan. Ou konnen bagay yo. Kounya la, on fason m pral parèt la. Kòman pou m parèt? Di m. Lè w parèt, w ap annik rive kot fanm nan. Sa vle di m gentan di fanm nan se jènjan w ye. Fanm nan gentan renmen w. E fanm sa renmen jènjan, men kòmsi nèg ki matcho. W ap kraze isit, w ap kraze pa la, w ap kraze lòt bò, w ap kraze devan, w ap kraze dèyè. Sa di fanm sa yo, se konsa bagay yo ye menm, Ann ale, ann ale, ann ale. Wi, e sèl sa w ap di fanm nan, w ap sèlman di fanm nan on ti pawòl. Apre ti pawòl la, ou tou bon. Ou pale twòp tou. Si w pa regle yon bagay isi, m pa, oh. Ou pa ka prese. Ah monchè, lève-toi, relève-toi. Voilà la fille. Fè m pa prese, voilà la femme que je vous ai parlé d'elle. Salut Vava. Salut. Men jènjan, men jènjan. C'est moi. Le professeur. Présentez-moi, présentez-moi, présentez-moi. Sa se Wo Badjo jènjan. Tout katye a nèt, le professeur. Sa l di a, se sa menm. Se wi, wi. Voilà, Obadjo. Pale avè l de mwen menm. Tu sais, Obadjo. Men sa l gen la. Obadjo, tu sais. Non, sa se on jènjan. Non, son nonm atachan m gen. Kòmanse vide bèk sou fanm nan. Mwen menm, wè, mwen m ba nou do, m ba nou do. Ay, talè, ann al fè on ti tripòt. Èske tou non pa lou? Bèbèt sa k nan yo la, li gon pwa altè wi. Sa se Etazini l sòti, papa. Li gon pwa altè. E sa fè tout fanm yo Ann al koze, ann al koze. M bay do, m bay do. Cheri! Se mwen menm menm yo rele Robadjo a. Ou konprann? Nèg peche a. Se nèg peche a. E, pa egzanp, e, pandan m ap pale avè w la la, m ka fè siperyè. Ou wè? M ka fè siperyè, m met de men m atè. Ah, ok. E sa k fè m wè dan w te manke rache pandan w ap vin la? Non, ou pa bezwen wè sa. Sa pa regade w. Sa pa regade w. Sa pa regade w. Ou fè bouch ou kòm ou gen non an gran wi, ou foure bouch ou nan tout sa k pa gade w. Ou konprann? Talè, sa w vin fè la? W ap pale ou w ap radote? Non, w s on moun de sou lò, kòm si w s on moun ki sou moun. Ou dwòl wi. Ou pa sipoze vin wè m tonbe epi w ap jaze sou sa. Hum? W ap jaze, ou tou santi tabak. Talè, a kiyès w ap ranse la? Ou santi poupou. Fò m pale. Ou sou moun twòp. Kite m pale wi. Oh! Kite m pale. Poz, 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 poz. Kounya m pral koze. Kounya m pral koze. Ah, e sa m konnen. Ou t ap atache l, ou t ap ba l ti atachman. Fò m ba l atachman, e sa k lanmou an. Vas-y koze, wi, e sa m konnen. Baby. M fyè de ou. E jan w ap gade m la, m renmen w wi, m renmen w. Avanse, avanse. E pa fout mwen. Pale, m ap tande w. Apa w ap rele fout nan tèt papa w sou moun. Wi, kòmsi m renmen w anpil. E chak fwa m wè w, m santi m ta di w je t'aime, men se akoz e on fwa m te wè w bò machin majistra a lòt bò a, ou te gen yon sant tabak sou ou, m te pè rapwoche w paske m pa renmen moun ki santi ravèt. Kounye a la kòmsi mwen. Ey, fèmen bouch ou nan tèt mwen! Ou radote la twòp, fèmen bouch ou. Kote w soti? Sa k pase? Ey, ban m di w yon ti bagay ou menm. Kote w sot a vye mawozo, vye kongo sa k ap vin radote nan tèt mwen konsa? Ou genlè. Fè moun ou an konprann li wi. Ou te bwè avan w vin la? Bon, kote w ranmase l? Fè moun ou an konprann m ap byen depoze konsa epi l jwenn mwayen. Fèmen bouch ou! Pale avè m ou menm, pale avè m. Kote w sot avè l? Pale, m ap tande w pale. Kote w sot avè l, l ap vin vekse m konsa. W ap ouvè bouch ou pale wi. Se koze m ap koze wi. Gad mwen gentan sou mwen la, se kite m koze wi mwen menm. Fon ti pale avè m pou m konprann. Kote w sot avè l? Kote l soti? Tansyon m pa wo. Ou pa wè, ou gentan avèg? Tansyon m pa wo, se koze m ap koze. Ok? Bèl, ou konn sa k pase? Pran vò la. Fèmen bouch ou! Talè, vin pale w, vin pale w, vin pale w, vin pale w. Sa w konnen? Pale avè l. Ou menm ou kòmanse pa manyen m. E jènjan ki twò fò sou misye, ou mèt fon ti pale avè l pwa pwa pwa. Talè, bon m di w, kote w kanpe la, ou pa tande jan l ap vekse m la, ou pa tande ki tenten l ap di. Se sa k veske a, m pa veske w. Fèmen bouch ou, ou pa tande m ap pale. Ou pa tande sa l sot di m la? Kote w sot ak fatra sa w pot ban mwen an? M pale. Sa k pase? Jan m konnen w fò nan koze, sa w ban m la? Chè men, e renmen m vin pa renmen manzè ankò wi. Enben, jan m wè m ap kite w la pou kò avè l men. Non, ban m di w yon bagay. Non, mwen m ale wi. Ban m di w yon bagay, dan manzè kòmsi m wè l gen, li gen pay mayi ladan l wi. Sa w wè? Degaje w frè m, mwen m ale. Sali wa site non. Enben m ap tou ale avè w tou wi. Non papa, wa site non m frè m. Enben ok. E demaske w sou mwen. Cheri jan w wè m ap di w la, e ou konn sa k pase? E fò kòmsi w konfòme w tou lè w vin kanpe sou twotwa la. Nope.